Ti Lapli, ban m di w, kòman w santi w antanke yon jèn k ap viv nan yon kominote ayisyen? Pou wè w, ou mete tout moun, tout dyaspora nou koz pyès moun pa ka al lakay yo. E pa vin di m w ap goumen pou pèp. Paske si w t ap goumen pou pèp, moun k ap goumen pou pèp, tout peyi gen revolisyonè, tout peyi gen bandi. Men tout nasyon ka antre lakay yo. Nou fè tout, nou depòte tout on nasyon, nou depòte Ayisyen. Nou menm ki depòte Ayisyen, nou pran Ayiti pou nou. Ou pral di m se pou peyi, tèt ansanm. Pa gen youn nan nou k ap goumen pou tèt ansanm. Nou pa gen sa k rele konsyans moral. Ou mèt kite m pale wi, m ap ba w pale. W ap wont. M ap ba w pale. Mwen, nou pa gen konsyans moral. Paske mwen konprann nou ka viktim de, ou mèt kite m pale. Mwen konprann nou ka viktim de sistèm nan. Men valè jèn parèy nou ki viktim de sistèm nan epi ki bay tèt yo yon dezyèm chans. Mwen m konnen, mwen m te resevwa yon bandi lakay mwen, m pa t konn si se bandi l te ye. Li pa gen moun pou resevwa l epi li te avèk yon zanmi, yon moun pa m ki soti nan menm zòn ansanm avè w, ki rekonèt ou, m pa bezwen site non l nan live la paske l pran yon lòt direksyon. Lè l vini, se yon kòb yo te ofri l pou l tiye yon moun, li pran kòb la, lage l Chili, epi de wout Chili li vini. So li bay tèt li yon dezyèm chans. Nou menm nou pap bay tèt nou dezyèm chans, n ap akize sistèm nan. Nou pa fè l pou nou akize sistèm nan. Nou gen bagay ki de san ye nan nou menm. Mwen konprann sistèm Ayiti a kòwonpi. W ap poze m kesyon, ban m reponn 2 minit. Tann mwen fini a 2 minit la, Ti Lapli, m ap ba w poze m kesyon, men m ap reponn tout kesyon yo. Mwen konprann sistèm nan kòwonpi, men nou menm nou jèn, n ap goumen. Si n ap mande gouvèneman an yon bagay, ay gouvèneman an se yon pakèt visye, yon pakèt vòlè parèy nou yo ye, se pi gwo tèt la yo ye. But si n ap mande yon bagay vrèman, ou pa t gen san, nou pa t gen san vòlè, nou pa t gen san ti visye a, nou sipoze fè manifestasyon, ale nan komisarya, mande pou polisye ki onèt, m pa pale w de polisye vòlè yo, pou polisye ki onèt parèy nou yo, mete ti pannkat, nou pa bezwen fè l avèk vyolans, tout peyi gen manifestasyon, tout peyi, ou konprann? Tande sa m ap di w lan, jodi an menm m gen dwa met pye Ayiti m pa tounen men m pa care. Paske prefere tan pou m mouri debou m pito viv ajenou. Mwen m pa gen pwoblèm pou m koupe yon bandi, men m pa gen pwoblèm pou m konnen bandi sa a chanje, men m pap gen m ap gen pwoblèm pou m koupe a yon moun san kè. Konprann sa m di w la. Nou menm nou san kè. But kanpe avèk ti pannkat, tout peyi mande sa yo vle. Mwen konprann moun yo se yon pakèt vòlè yo ye, yo pa ba nou sa nou vle. Se pa tire malere, se pa fè malere ditò, n ap boule vye machin, n ap bloke yon lari, nou kanpe yon peyi kote ke pa gen avyon, avyon pa vole, dyaspora pa ka antre. Ban m di nou byen, nou genlè konnen isit se Biden ki bay moun travay. Non, se estrikti ki gen nan peyi a, gen bandi tou ki gen konsyans, isit gen bandi tou. Gen moun ki mouri mal tou. Nou ekspoze tèt nou mal. Tankou nan zòn peyi lakay mwen, m ap di w byen, m ap di w kote m soti. Nan zòn kote mesye m, peyi lakay mwen se Machan Desalin mwen soti. M pa ka al lakay mwen, te di ke lontan m te konn ale, paske nou pran tout on peyi n ap vin di n ap batay pou zòn, ou pa batay pou zòn, lè w batay pou zòn, lè w se on lidè, premye bagay ou fè, ou netwaye zòn ou. Dezyèm bagay ou fè, mwen e pa kesyon m vin poze w, ou menm k ap poze m kesyon. Dezyèm bagay ou fè, ou al, ou fòme yon òganizasyon pou zòn ou, ke w ap mande sa w bezwen. E sesi lè w ap mande l, ou mande l ak respè, ou mande l avèk respè mityèl, ou mande l ou respekte gouvènman an, e ou bat pou l ba w sa ou bezwen an. Paske se nòmal, si n ap viv nan yon kominote, nou dwe gen dlo potab, nou dwe gen yon dispansè, nou dwe gen tout bagay. Sa se nòmal. Men se jan w mande l la. Se pa pran zam ap kidnape moun, se pa pran zam ap bloke yon peyi, di peyi pral lòk. Non, nou parèt sal. Nou detwi tout Ayisyen. Jiskilè n ap kanpe pou Ayisyen antre lakay li? Mwen menm m ta renmen antre. M pa gen pwoblèm pou m marye avèk Ti Lapli. Men m gen pwoblèm pou m marye yon nèg san kè. Ti Lapli te ka bandi. Li vin chanje. Mwen kwaze a Ti Lapli, mwen li chanje, mwen wè l chanje. M asire m ke Ti Lapli chanje, mwen ka marye avè l. M pa care de sa moun ap di. Men nou menm nou pa bandi, nou san kè. M fè twòp eksperyans, m pap ka marye a nenpòt fanm. Cheri, m pap ka marye a nenpòt fanm, fò fanm nan dous, paske m gentan gate. Depi l pa dous, m pap ka ladan l. Listen, ou pa konprann. Ou pap marye a moun, w ap marye a bèt parèy ou. Kilè n ap bay peyi yon chans pou moun antre? Pou moun al fòme, al bay biznis, gen ale. Tande m Ti Lapli, la se ou k ap tande. Ok manman cheri, eskize, eskize. La se ou k ap tande, w ap fèmen bouch ou pou tande m. M tande cheri. Ok? La, m ap di w, w ap mande yon bagay. Ou konprann? E pa, nou menm dyaspora, tout peyi se dyaspora ki fè l. Lachin la, Lachin te pi mal pase Ayiti. Ou konn sa yon chinwa di m? Li di m konsa, Ayiti, li pa konprann, Lachin te pi mal pase Ayiti, yo met kò yo deyò, lè l fini, y al fè peyi yo. Nou menm nou deyò, nou kanpe. Imajine w si m te fè yon ti biznis, m bay 2 moun, 3 moun travay. On lòt dyaspora antre, li bay 10 moun travay. On lòt antre, li bay 20 moun travay. Tout moun t ap travay, kounye a gen moun ki t ap fòme gwoup, yo t ap fòme, nou t ap peye taks nan peyi a, nou t ap peye kouran. Nou bezwen pou gouvèneman ba nou bagay, nou p ap peye kouran. Nou annik voye yon fil blow sou tèt on pye, on poto elektrik, nou gen kouran lakay nou, nou pran n avèk fòs. Kòman nou pa ka Nan challenge lan pou nou pase nan challenge lan. Sistèm nan fout pran nou Challenge lan se pistole li ye. Challenge lan se pistole. Timoun nou anpeche al lekòl, lè y ap sot lekòl y ap pran bal. Kòman ou pral vle pou sistèm nan ankadre nou? Hein? Mwen menm mwen pa vin poze Ti Lapli kesyon. Ti Lapli ap poze m kesyon paske m son Ok Ti Lapli poze l kesyon kounye a Ti Lapli. Chèf gang sesi, men katèl lan liv la la afiche l dèske an pale fransè li. Sak gen la mesye? Yo pa pale de li menm. M anfòm frè m. Ok ou mèt pale, pale a Ti Lapli. Ok Ti Lapli ok m gon kesyon pou ou, m pa konn si sa deranje w. Non pa gen pwoblèm, ou ka poze m. Moun anba yo tape ekran silvouplè. Ok. Nan ki entansyon lòm ou te ou voye kado bay bay tankou tankou m te ka di Josma, a di m ok, a di m site yon non tankou Josma e lòt lòt pou ki rezon ou fè l? Ou konnen depi ou fè l tout moun pral wè ke w ap detri tè a paske ou konnen ou menm se son moun ki fè peyi a mal. Kouman wap detwi kouman wap detwi l la? Bon nèg yo jwe avèk bon yo jwe a katèl, katèl pap detwi? Nan tande. Lan tande m, katèl ansanm avèw la la se 2 bagay diferan, ou menm la ou menm se ou menm se son moun ki abitye kidnape moun Ayiti ki fè peyi a mal, sa vle di si gen yon moun ki koz ke m kite peyi a se ou menm. Mwen menm? Yeah. Mwen menm ki koz ou kite peyi a? Misye pa vin pou lapè non, gad yon koze mesye. Yeah. Bagay yo anpil wi. Mwen menm ki fè w kite peyi a w di. Yeah bro. Gade yon grenn nan mouda. Anraje monchè. Ou gen dwa gen dwa e tonton oubyen papa w ki fè w kite peyi a. Mwen t senatè mwen te Se mwen t senatè mwen te depite m fè w kite peyi a frè m. Ou koz m kite peyi a menn. Ki magazen zam ou tande m gen Ayiti? Ki magazen bal ou tande m gen Ayiti? Genlè e papa w t fè w kite peyi a oubyen Ok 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 ok. Alo alo. E banm tande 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 tande. On mosyon tande tande tande. Alo. Tande tande. Kite moun sa fin pale an apre wa pale. Tande tande fon ti tann fon ti tann. Ann pa ann pa moute ann pa moute sou live la konsa. Ann pa moute sou live la konsa pou nou se kesyon nap poze nèg la e misye di w ka poze ki nenpòt kesyon w vle. Ann pa pale konsa, ann pa pale ansanm avè l konsa, paske ban m di w yon pawòl. M pa konn, m pa rekonèt ou, m pa konn kisa w sibi, m pa konn kisa w pa sibi. So, ou gen dwa sibi yon pa, yon bagay anba bandi, sa gen dwa fè w mal, oke, bagay, ann pale ansanm avèk misye byen, pou l bagay pa ofanse l. Jis pou l pa konprann de kesyon w ap poze l la. Mwen menm, se yon nèg m byen, m byen anvi poze l yon ke, m byen anvi l poze l kèk kesyon. Kèk kesyon paske chak moun vle moute nan live la vle poze kèk kesyon pou m, pou m, pou m, pou m, pou m ka konn. Ya. Kite Lapli reponn kesyon m nan toujou. Kite Lapli reponn kesyon m nan. Lapli pale a misye. Non m pale a misye deja wi. Misye di m konsa e mwen t fè l kite peyi a. M pa konprann. E papa misye te pase maladi senatè, papa misye te pase maladi prezidan, papa misye te pase maladi depite. Sa vle di ke papa misye t bay aksè pou zam antre, papa misye t bay, e frè misye t bay aksè pou zam antre. Mwen m pa pwodui anyen yon sèl kote m chita. Misye di m fè l kite peyi a. Nan ki fason? M pa fè karate, m pa fè jido. M pa t rale yon manchèt sou m kouri dèyè w. Lè w pran, lè w pran nèg ou yo, w ap kraze kafou a, e Ayiti senatè ki fè sa? Kraze kibò? Kafou. Ey! Monchè, ou pa konn sa w ap di a, frè m. Kafou, wi. M pa konn sa m ap di a? Kiyès k ap jere Kafou? Monchè, m byen di w baz, e se yon rèl plezi m di m la, m paske m byen di w, paske gen anpil nan nou la, Ayiti, gen anpil nan nou la, se paske lò chèf gang nan, moun fò baz. Kiyès k ap jere Kafou? Ou di m kraze Kafou, kiyès k ap jere Kafou? M pa gen pwoblèm pou Kafou fèy. Si w di m Kafou fèy, m pa gen pwoblèm. Paske gen yon pakèt moun Kafou fèy ki t ap bay moun bwa kale, e m pale, m fè 9 mwa m ap pale, M ap di bon, moun Kafoufèy, fòk yo chache yon lapè, sa y ap fè a p ap itil yo anyen. M fè 9 mwa m ap pale. Yo fè manifestasyon, yo di m ap fè lapè a bandi, mwen m fè lapè a pwòp tèt mwen. Paske moun y ap rache a e pa bèt yo ye. M te konnen m t ap goumen a Kafoufèy, m t ap goumen a yon baz dominiken. Kounye a la, w konprann, si w di m kraze Kafou, m p ap jere Kafou. Kafou pa sou titèl mwen menm. M pa konn anyen de Kafou. Ou di m kraze Kafou, m fè w kite peyi m. W konprann, m fè w kite Ayiti. M pa senatè, m pa depite. Bonjou, kòman nou ye? W konprann, pou kout mo ap bay pou chay pote. Se la, e pwoblèm sa Ayisyen gen lakay li. Yo fè w mize sou ti lapli, yo fè w konnen ti lapli se pwoblèm nan. Ou menm tankou egare. Ou pran ti lapli pou pwoblèm nan. Lapli. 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 Ou menm, ou menm, Barbecue, ti lapli, bagay sa yo, se nou ki kraze peyi a. Ti lapli, ban m poze w yon kesyon. W ap tande m? M la wi frè m. Ok. Kòm m tande ke nou gon gwoup viv ansanm, sa se sa Babekyou di, ke yo gon gwoup viv ansanm. Eske nou, kòm chak yo poze nou kesyon sa nou toujou di li menm defini tèt li. Eske w ka ban m yon ti definisyon de viv Moun anba yo ansanm? tape ekran, si nou pa tape ekran m pap mete nou anlè. Live la pap moute, tape ekran map mete nou anlè. Nou mèt pale. Bon, gen kesyon, gen kesyon lè w poze yon moun, m panse pou degoutan, paske kesyon an, jan de kesyon sa a m panse yo tou reponn tèt yo, paske lè w gade, konprann, lè w ap di viv ansanm, ou gentan wè tout sa l pwojte. Ok. Ou konprann? Sa vle di ke kesyon an, tout moun vle poze kesyon yon fason pou ta jwenn repons yo vle a, men yo pase move chemen an. Ou konprann? Si yon moun yo te mande yon ti esplikasyon de viv ansanm nan, ou konprann ki sa l vle pwodui, ou konprann ki kote l vle rive, m te ka eseye konprann yon moun. Pa gen pwoblèm. Sa vle di ke lè w di viv ansanm, ou konprann yon pakèt nèg k ap viv ansanm, ou tande nou konprann nou met tèt nou ansanm. Sa vle di ou gentan konnen l deja. Si w te konnen yon lòt geto ki poko met tèt li, ki poko met li ansanm, ou ka poze m kesyon, ou mande pou ki rezon, ou konprann, geto sa pa antre nan viv ansanm, lè sa m te ka eseye konprann ou. Men ok, yon ti kesyon ankò, kilè nou santi ke nou vle, nou ta vle bay peyi a yon chans pou tout moun ay lakay yo, pou tout moun antre lakay yo, pou moun sikile byen pwòp, pou moun fè tout sa yo vle nan peyi yo? Kilè nou vle? Eske nou pa ta vle gen yon lòt nouvèl Ayiti? Repon kesyon an mwen frè m t ap jere yon bagay. Ya, nou ta renmen konnen kilè nou vle bay peyi a yon ti chans pou dyaspora ay lakay yo, pou dyaspora sikile lè yo vle, pou dyaspora pa mache a kè sote. Kilè nou vle bay yon ti chans? Paske peyi a e nan men nou li ye. Se nou k vle, se nou ki ka di n ap fè gouvènman sa a rete deyò pou li pa foure pye li nan peyi a, n ap fè tèl bagay, n ap fè sa nou vle, n ap fè dis, n ap fè dat. Kilè nou vle bay moun yon chans pou yo ay lakay yo? Frè m, wè kesyon an, m ap pran san m pou m reponn kesyon an. M wè nou prèske, nou menm nan dyaspora, yo prèske fè nou rete sou nèg geto nèt. Paske yo kòmsi. Non, e pa moun, eskize m. Tande, tande, tande. E pa moun ki fè nou rete sou li non, se sa nou vann yo wi. Se sa nou vann yo wi. Mwen di w sa, mwen di w sa. Se sa nou vann yo, se sa w konprann ekip la ap vann. Paske w konprann nèg yo menm yo gen rezo sosyo yo. Tout sa yo fè pase e li k ap pase. Tout sa yo di e li k pou bon. Ban m di w yon grenn bagay. N ap pran ti egzanp tou piti ansanm avè w. Pran depi bò Radyo Karayib. Ou konn Radyo Karayib? Ya. Pou rive prèske Leyogàn, Leta pa egziste nan blòk sa yo. Èske w tande moun ap, èske w tande yon moun kòmsi ap mouri Matisan ankò, menm jan w tande lè Leta te egziste Matisan? Èske w tande moun ap mouri nan Kafou ankò, menm jan w tande, ou konprann, Leta te egziste nan Kafou? Ban m di nou yon grenn bagay, mesye. M panse, ou konprann, li lè, li lè, li tan nou menm Ayisyen pou nou wè klè, pou n konprann sa k ap fèt sou Ayiti a, pou n konprann konplo, ou konprann, ki mare sou do Ayiti a. Mesye, ban m di nou yon grenn bagay. Ou wè valè yon blòk Leta, ou konprann, lè Leta, lè l te sou kont Leta, moun te konn ap mouri. Ou te konn tande yon karavàn anndan Kafou ki te konn ap tiye moun. Menm yon grenn biyè ou pa ka achte. Ou pa ka mete yon bèl tenis anndan Kafou. Sa vle di ke w konprann e gang ou ye, vòlè w ye. Nèg yo tiye w. Sa nèg yo ye, gwo vòlè yo ye. Pou m demontre w, sa vle di anndan sistèm Leta, nèg yo pwodui yon ta de polisye pou ki pou konprann, ki pou fè abi, ki pou kreye pwoblèm nan, sa vle di pou pwoblèm nan toujou, toujou reprezante la. Nou di nou fè lapè antre nou. Moun anba yo tape ekran nou, m ap pran nou tape ekran. Ok, nou di nou fè lapè antre nou, nou p ap goumen ankò. Ou wè sa nèg yo fè? Yo vini a bwa kale. Pandan nou di nou p ap goumen antre nou, lè yo te ka itilize nou, pa t gen bwa kale. Men lè yo wè nou pa ka itilize nou ankò, nou, yo pa ka itilize nou ankò. Ou wè sa nèg yo fè? Yo vini a yon bwa kale. Sa vle di fò pèp la jwenn yon bagay li mize sou li, nou menm nan dyaspora fò nou jwenn yon bagay nou mize sou li, yo menm pou y ap fè afè pa yo. Tande? Sa vle di ke nèg yo di y ap, gen bagay m p ap di la. Di l li pa Non, ou mèt pale, bon ou kòmanse pale, ou mèt pale monchè paske ban m di w yon pawòl. Mwen menm m panse ke Moun ki vle m pran w pase nan challenge nan depi w pase nan challenge nan map mete w anlè. Ou gen pitit, ou gen madanm, ou gen fanmi, ou gen manman, ou gen, bon m pa konn si w gen papa. Men imajine w, ki kò, ki kè w ap genyen pou w wè yon moun pran pitit ou pou l ap lage gòm galon sou li, oubyen gòm balèn sou li, oubyen pou l pran pitit ou pou l pou l pran kouto pou l met anba gagann li pou l tchwe l. Ki kè w ap genyen pou w ap gade bèy sa? Map tchwe nèg la tou monchè sa wap di la menm. Ebyen ok si sa fè w mal poukisa nou menm nou asepte fè yon ti malere a. Lè yon nèg lè yon moun fèl li pa fèm byen non men li fèm mal tou menm jan ou wèl fè w mal la li fèm mal tou wi. Li pa fè w mal mwen menm sa map fè sa map fè la mwen konnen l. Ey tout nèg kòmsi yo di w lè yo di w yon chèf gang kòmsi yon nèg ki chèf ki gen zam nan men l anndan geto kap jere yon twoup yow se pa ti bagay piti li ye non menn. Sa vle di ke jounen jodi a tou yon nèg tou. Li gen dwa antre nan mouvman. Li gen dwa pa menm, li gen dwa pa gen menm estrateji ansanm avè m non. Li gen dwa pa gen menm ide ansanm avè m non. Men, ok, ban m di antre nan mouvman lan, li rale zam li fiziye yon moun. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ok, kisa nou te bezwen? Nou te bezwen gen lajan. Nou te bezwen gen bèl kay. Mwen menm m pa rekonèt ou. M pa rekonèt ou men m toujou tande pale de ou menm. Ou gitan gen lajan, ou gitan gen bèl kay ou, ou gitan gen, ou gitan stab a fanmiy ou. Poukisa kounye a nou pa ka met yon solisyon anba, di ok, leta pran, pran, pran direksyon peyi a, fè, travay nan peyi a, met kouran, met limyè nan peyi a pou moun sikile, pou yo fè tout sa yo vle fè. Poukisa nou menm, la, ok, m konpare w, m pa wè ki travay leta pral ba ou pou fè lajan ke ou gitan genyen yo la. Ou gitan gen kòb. Kouman w fè konnen m gen kòb? Ah monchè kòman w ap viv lakay mwen konnen m gen kòb. Anben mwen menm, mwen menm lè y ap pale sou rezo, lè yo sou rezo mwen m pa konn wè yo. Ou pa ka mize sou sa moun ap di menn, mize sou sa w wè, sou sa w viv. Baz m wè video e m tande pale de li. Èske w konn wè m ap fè video a lajan? M pa konn ap fè video a lajan. Pou ta di w te wè m fè video a on lajan ou wè m gen anpil lajan. Ok pitit granmoun banm poze banm poze ti lapli yon kesyon. Queenie show kap poze w kesyon an. Kisa ki fè w vin devni yon bandi jounen jodi a? Bon banm mwen menm sak fè m vin devni bandi se kòmsi jan blòk kòmsi jan geto yo te fèt te kreye. Lè koumanse konprann vin koumanse vin gen tèt kale, tèt kale te vin ap vwayaje yo vin arete tèt kale. Vin arete tèt kale vin gon on gè gran ravin tibwa pou dam tou vin pran zam pou m defann blòk mwen. Oh so ou te pran zam pou defann zòn kote w rete a men se pa tankou peye yo peye w yo di w fè tèl bagay se ou ki te kòmanse ak pwòp konsyans ou pwòp tèt ou. Non sa vle di ke kòmsi jan e mwen wi mwen te fè l ak pwòp konfyans mwen pwòp tèt mwen paske kòmsi nan fason jan kòmsi goumen an te ye a kòmsi nèg kòmsi ki t ap goumen yo te manke matirite sa vle di ke kòmsi ou konprann m te vin di ou konprann blòk la e blòk mwen li ye m p ap kite yo mete nou deyò nan blòk la m te vin pran zam mwen goumen m goumen tande tande kounye a lè m vin goumen pou blòk la nou vin koumanse ap chache yon lapè. Te vin gon yon 2 manch long, se 2 manch long sa ki mete tout pwoblèm sa yo nan peyi a la. 2 zam sa yo mete plis tout pwoblèm sa yo nan peyi a. Lè nèg yo vin mande m zam yo, m di mwen menm ke pou m bay zam yo, m di Bougòy ke pou bay zam yo Bougòy, nou ta pito konprann fè zam yo pa chè nou lò. Si yo pa ka ban nou lekòl pwofesyonèl, yo pa ka ban nou sant de sante, nou pap bay zam yo. Ke nou bay zam yo menn, konprann, nou pito goumen a nèg yo, konprann, swa yo touye nou, oubyen, konprann, zam yo pèdi. Se sa nou te di. Sa vle di ke, m pale, m pale, m pale, m pale, m pale, nèg yo la ap mande m zam, mande m zam, m pale, m pale, m pale, joustan m pale, m di si n ap fè yon bagay pou peyi a, mesye, Se pa rete la ap mande m zam, m mande nou ti lekòl pwofesyonèl nou pa vle ban mwen. M mande nou ti sant de sante nou pa vle ban mwen. Nou la ap mande m zam. M di, wè jounen jodi a si nou monte yon komisyon m ap bay zam yo. Si nou monte yon komisyon, m ap bay zam yo, men fòk komisyon ka vin chita avèk moun nan kominote moun nan zòn yo.